ap dirije pa yon moun, li pa vin nan byennèt sosyal pou l degaje li, pou byennèt sosyal ay wè kòman bagay ap mache, ebyen si yon bagay pase, byennèt sosyal ap livre yo. Konbyen òfelina ki sanse? E kaziman 75 òfelina nan depatman Latibonit. Konbyen ki wouj, ki vè? E m pa ka, paske m pa t panse w t ap poze m kesyon sa la, men nou gen anpil òfelina ki akredite, nou gen anpil òfelina ki akredite, nou gen des òfelina ki sont akredite, ils ne sont pas verts. Nou pa t gen anpil vè, se sèlman 2 ou 3 òfelina ki te gen vè, men nou gen anpil òfelina jòn. Nou gen 4 tip dòfelina nan depatman Latibonit. Nou gen òfelina vè, nou gen òfelina jòn, nou gen òfelina wouj, nou gen òfelina wouj wouj. Sètadi, jodi a la, byennèt sosyal gen yon zye fikse sou kòman. Sou, wi, kòman Latibonit. Non, bon, Mèt Sindè, pandan ke l la, li konn kòman Latibonit ap mache, lè 17 komin. Li konn kòman 17 komin ap mache. Yon mesaj pou. Paske, e alò, j'aurais aimé que vous reteniez tel département, tel directeur, ok? Jodi a la, nou konnen genyen anpil e pale anpil ki toujou ap fèt, bouwo yo toujou ap vyole timoun yo. Kòman Mèt Sindè li menm li konte? Non, aprè yon gwo fowòm ki te fèt di kote de Cameroun, avèk, ki te finanse pa Save, sou la haute baguette, Save de Condition Féminine et les autres organisations dont l'IBES a été officiellement invité. E sa te fè nou anpil plezi, e tout jij de pè te la, tout aparèy jidisyè a te la. C'était un moyen visant à sensibiliser les bourreaux. E diran 16 jou, depi lè sa, m pa tèlman jwenn moun sa yo, moun k ap vyole timoun. Sa ne veut pas dire yo pa fèt, men m pa jwenn plent. Pa egzanp, pou m reyaji, fò m gen plent, fò yo pote m plent. Sètadi, byennèt sosyal p ap jwe avèk moun sa yo? Non, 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 pandan ke m la, si m pa la, bagay la pa enterese m. Men pandan ke m la, pa gen moun k ka fè sa w pito. Pa gen pèsonn ki otorize pou fè sa w vle pandan ke Sindè la. Paske, e koute, lè w ap fè yon travay, ou fè l âme et conscience. Lè w pa la ankò, ou ale avèk ou kè repoze, vous n'avez pas besoin de vous tracasser l'esprit, c'est bien.